Monchè, lè m di w sa gen bagay. Yo toujou di animal nan mal, li nan mal nèt. Mwen, o, Obè ap vin pale, o, ri, o ton ti pay, o, ri, voye mande, o, sesi. E tonnè kraze. Plan k ap miltipliye, taktik k ap fèt la. Si m ta pran Joseph, m ta pran Obè, sa w panse? Tout bagay yo ta ret pou mwen? Tonnè kraze m. Bon, depi Obè pa rete fèt, mwen k ap fout Obè. M pa nan rans mwen menm. Mesye, kote sa tout ti pay di de Obè la, mesye? M pral di Obè bagay sa a. Fin twalèt la, m siye mouda m papa. Mesye, fò m al di Obè bagay sa. Di Obè bagay sa. Yo! Oh, patnè m! Hey! Agola! Mesye! Jolik! Anba m pa wè w! Kote w pral la? Monchè, yon kote m pral, yon nouvèl m pral pote ale la. Oh! Granmoun mouri nan zòn nan ankò? Monchè, kòmsi se yon nouvèl m di w m pral bay, ou pa bezwen mande m si gen yon moun, se yon kote yon moun m pral la, m pral bay yon nouvèl. M bliye kous chwal la wi. E vre wi menn. Ha monchè. Oh oh. Ou pa gen sèvèl, kot sa w gentan bliye a? W ap plede pèdi tou menn, e sa ke m bliye a, w ap plede pèdi e mwen k ap rive anvan menn. W ap plede pèdi, m pa renmen ap jwenn nèg e mwen k pou ap gen nèg la chak jou menn. Ah. Lè m pèdi a, pa pè m pè non. An pa pè m pè non lè m pèdi a. An pa fò m pa fò tou non. Ou konnen pa fòt ou non, ti fizik ou piti ou pè ou pa tonbe ou zo nan kòt ou pa kase, ou pa gen vyann. Hey! Bondye! Ou repete sa w di ankò, ou gen lò l chape nan bouch ou. Ou pa gen vyann. Yon ti fizik kòmsi w mesye. Mesye! Se pa vank anba sa non, sa tout kòmsa wi. Gade ou menm, ou konn al anba. Bon sa gen defen Joseph yo. Gade, fò di yo pou bagay yo konn mete nan veye diri yo. E kosto a, kòmsi. Mouda, sa e mouda mango fransik wi. Mouda mango fransik, e sa, e sa, e sa. Ou ka pare chalè sa. Sa son ti pye bwa banbou wi. Ou ka pare chalè sa mèt la. Kan la pa wè. Ou pa janm vin yon move. Ou ka lè konnen ou ka moute sou mwen. Monchè, m ba w legen, patnè m ou ye, m pa ka nan gen pwoblèm avè w. M pral bay nouvèl la la, m panse demen si Dye vle n ap fè kous la. Demen? Demen si Dye vle nan 10 è, tapan vini, a cheval ou a nou fè kous la. Anben papa! Jan bagay la ye a la. Men fò di m ki nouvèl ou pral bay. Oh, bon nou di ak bagay la. Ou pa ka ban m ou pral ban yon nouvèl. Ou pa ka di m ki nouvèl ou pral bay la, Jalou. Ban m nouvèl la, monchè. Bon nouvèl la, kanmsi? Wi. Bon nouvèl la. A? Men m konn kiyès ou ye. Sa m pral fè? Sa m pral fè? M konn nouvèl ou, m konn kiyès ou ye, talè ou a gentan al bay nouvèl la anvan m. Oh! On kòb y ap peye m, mwen ta moun, m pral bay moun nan nouvèl la. Monchè men nouvèl. Pa gen moun monchè. Oh oh. Li te yon ti pay. Pandan m ap poupou anba a. Ton ti pay ap pase m tande l ap pale de Wobè. O sa Wobè bezwen an l ap ba li l. Sa se gwo mo wi kòmsi. Sa Wobè bezwen l ap ba li l. Se yon gwo mo. Monchè, sa se pawòl moun serye wi. Epitou, sa m pèdi nan longè, fò m tire l. Mwen vin difisil. Vin pale w tifi. Gadon koral. Kòman w fè brital konsa w menm ti gason? Bon kòman m fè brital la? M rele w wap di m kòman m fè brital. Vin pale w ap fè kapris la. Men mwen papa sanwont, men mwen. Oh kiyès ki sanwont lan? Men mwen Hérode, di m sa w ap di m nan. Hein? Di m sa w ap di m nan. Bon m rele w enben sa w gon woucho konsa. Ou genlè bliye notre jour. Ou manje manje bliye wi, mwen m pa bliye. Sa m bliye a? Ou lè pa konn se mwen kwa? Bliye kisa? An sa n t ap fè, nou t ap fè grimas ap pale anpil lòt jou a, se yon bagay nou te fè la. Wa Ewòd! Oh wow, m pa t konnen. Ou pa t konnen. Wa Ewòd. E apa l devan w nan la? Pitit, bagay sa pa sanble w tande. Pa sanble m? Lè w kwaze avè m nan wout mwen pa di m bagay sa. Di yon lòt moun ki pa konnen w. M ap toujou rete wa wi. Pou mwen, men se pa pou mwen. Oh. Epi tou ou rele m la, m sou wout mwen, ou pa konn kisa m pral regle. Di m sa w ap di m nan tande. E ou pale twòp, e ou pale twòp. M rele w la pou m mande w eskiz pou sa k te pase a. Ou mande m eskiz? Wi. Twòp galanti m pèmèt ke m te fè gwòsè erè sa a, bon, m pwomèt ou ke sa fini, m pa son pyè sou sa. Lè m di sa pawòl moun serye. An pou wè se lè e kèk bòl diri l ap bay la. Kòmsi si e te manje m pa t ap di anyen monchè. Se yon zatyèl li t ap ba li wi. Kòman zatyèl? Pou fè pye l moute moute men gwòsè l wi. Tankou e lè aryen krab mòde moun. Konn bagay yo zanmi m nan. Oh chet! Konn bagay yo. Èske bagay sa nou ka kenbe? Non monchè. An nou kote pou kanbe bagay sa. Anben, sa sa, sa sa, sa Obè gen, Obè a pa mèt kò l konsa. Anben kòmsi mesye Obè te Obè pa konnen tout grenn diri k ap prese al nan chodyè graten l pral fè? Kòmsi w dakò pou Ton Ti Pay fè sa l ap fè a? Non monchè m pa dakò. Anben ou fin ban m nouvèl la, ann al nan kous la non. Non monchè demen si te vle. Non, se pa demen si Dye vle sa. Mwen m pa konn dòmi a pèd pou moun non papa. Demen kòmsi. Non ann ale, ann ale. Ann ale. Pandan nou sou kous la, ou ka tou pase bay nouvèl la. Fòk li te mache a pye wi, Jan Louko. Gad mache mesye, ann ale. Ann al nan kous la non men. Ok Kamsou. Mache non papa, gade l. Enben, ou a chon ou konn bat mwen. Jodi a mwen k ap toujou bat ou wi. Ou nan kraze m. Jodi a la, tan m pa fout ou. Kòman? Tan m pa fèmen w. M pa kwaze w mal. Pou m fout kase zo eskèlèt ou yo pa rele mwen. Kamsou pa pase bò pye goch la, li mechan. Ayayay. E pou n rekòmanse. Mwen, m wè se yon moun fou ke ye, se pa se kès ou. Se pa moun fou, cheri. Bon, m renmen w vrèman. Ou pa gen bon sans ou sou ou. Non, m pa gen bon sans sa. Ou renmen m? Anpil. Pi chè pou mwen se pou m gen w kòm madanm mwen. M pa rayi w tou non, men sèlman ou konnen frè m nan. Se li menm sèlman mwen menm avèk li papa m kite. M pa kwè yon bagay konsa posib non paske li jalou anpil. Tout jounen l ap pale anpil bon li pa vle m renmen. Jalou ou pa. Èske tout sa ke m pral fè pou yo li p ap ka fè yo? Si l ap ka fè yo. Ki de jan bagay ou panse w ta fè pou mwen konsa frè m nan pa ta fè yo? M panse se te pou manje, peye lekòl, fè lòt bagay. M t ap di w frè m nan ka fè yo paske papa m mouri kite pou mwen. Ouff. M panse tout sa yo, yo primòdyal vrèman. Men, nan, m ap pale w de bagay womantik, de choz womantik. Antouka, pa gen pwoblèm non. Sèlman m p ap ka ba w repons la jodi a, paske m gentan ba w rezon an deja. Frè m nan. Antouka, m pa dakò lè w di m frè w la. Frè w la m konnen se frè w li ye, men gen bagay m ap di w, bagay m ka fè pou ou, li p ap janm fè yo. Fò m pale w de li paske se li sèlman mwen genyen, m pa gen manman, m pa gen papa. Kidonk Ti Lisyèn, se repons ou m ap tann. Si l wè m ap fè yon chemen li p ap bon pou mwen, li ka di m non. Paske mwen pasyante twòp. Ou pasyante twòp? Anpil. Ok. Bon m di w, ou te gentan wè Ti Nini? Bon. M te wè l, m te wè l tou dènyèman an. Ok, antoulèka m p ap rete non, n a fin pale. Enben ok Ti Lisyèn. Dakò. M ap tann ou. Ok. Nonm mwen la prèske bon. Oh, Ti Nini sa w genyen? Oh, m pa gen anyen non, manmi. Epi w ap kouri konsa, w fè kè m sote wi. Non, wi, m pa ka sote. M pote yon bòn nouvèl pou ou, manmi. Kisa l ye? Ti gason di m l ap voye Tonton vini dimanch. Dimanch? Wi. Oh, bonè konsa, m poko menm prepare non, Ti Nini. Men wi, manman, konsa w gentan di l? Ou gentan di l konsa e ou poko menm gen anyen? Sa w gen la, Ti Janlik? Sa w gen, Ti Janlik? Ou pale konsa. Li te gentan vin pale ansanm avè m deja de afè jenòm. Ok. Se paske w pa t la k fè m pa t gen dwa pale avè w menm. Mwen menm ou ta pral di sa? Kòman, kòman ou ta, ki bò ou t ap pase pou al di m sa la? E pa gran frè m ou mèt regle bagay ou avan mwen, m pa ladan. Kòman sa? E pa ou k te, e papa m ou ranplase? M pa papa w anben. Jean-Luc, ou pa ka pale konsa non. Poukisa mwen m pa ka pale konsa? Se sè w li ye. Si gon bagay k ap fèt, se mwen menm ansanm avè w epi li menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè l. Ou pa ka di pou m degaje mwen menm ansanm avèk li, ou anndan kay la. Se frè l ou ye, ou reprezante papa pou li. Manman, ou konn jenòm sa a byen? Sa vle di, mwen menm, gade vye bab fin anvayi m. M poko, yo poko janm fè manti sou mwen menm sou yon ti poulèt poul. Nan kanton fon e fon kaze a. Men Ti Nini li menm, paske l wè men gwòsè pye l, paske l wè digdè l gwòsè sa l ka pran ke nenpòt 10 mamit mayi a, ebyen se sa k fè l bezwen renmen an. Anben, kòm ou di ou poko gen anyen, anben manman degaje w, si se yon vye bèt w ap vann, w a vann li. Mwen m pa di m p ap la non, m pa vle dezobeyi w, m ap kanpe la, men lè sa pa bon an, nou pa bezwen mete m ladan l, paske m ap kanpe avè w kòm manman m. Ou pa bezwen di sa gran frè, paske mwen menm si m jwenn yon moun m pote l bay manman m. Ou menm se paske w poko jwenn moun pa w la ki fè w poko pote l bay manmi. Mwen m pa cho. Kòman w pa cho a? M pa cho. E cho m cho? Cho cho. E pa cho m cho. M jis jwenn yon moun epi m pote l bay manmi m. Ou wè ti boulèt tete w kou wè pyès kanno. Ou konn e di yo di? Anben, e ze poul yo ye. Depi yo frape yo ap kraze. Anben pitman, poukisa w pale anpil konsa? Manman fò m pale wi. Ay bagay la fè m mal. Poukisa w pa tann moun nan pito? Pou dat ou la, ou pa janm parèt devan m pou ta di m manmi, men yon jèn fi ke w genyen. Manman genlè. Pa konnen, ou genlè regle afè w nan lari. Genlè lè w fè manje yo manmi Terèz. Genlè ou ban m pa m nan 100 piman. Ou kraze piman zwezo nan pa ti Nini an. Bon, sa w pa konte konsa pit mwen? E pa menm jan m ba nou manje anndan kay la? Non, pa m nan pa pike. Alimantè pa l yo. Yo cho papa. Anben, ti Nini sè m, lè ke ou menm a jèn gason nan, nou fè afè nou. Mwen menm podyab mwen m leve chak douvanjou. Ou pa bezwen di sa, m mete nou tout okouran. Pou m al sakle, pou m al chanje bèt pou manman m, se mwen ak manman m ki la pou nou fè ledikasyon w. Kounye a w pa wè nan kisa w ye, se nan mouche w bezwen ye. Anben degaje w, kòm manman m dakò avè w, degaje w. Ton Isa, sa fè kèk jou m ap chèche w nan bouk la, m pa ka kwaze w. Sa k pase? Se yon bagay k ap fè aktyalite, m ta bezwen konnen plis. Paske lanmò papa m, fò ta di m wè yo pran l tankou se yon chante yon sanba fin konpoze, bann pral sòti, yo oblije ap fè repetisyon avè l. M kwaze avèk, m panse ou p ap mete m nan lari. Non. M kwaze avèk yon djelere, li di m, zafè lanmò sa, si nou pa fèmen bouch nou ladan l, si nou pa kite zafè al pran byen papa nou, n ap wè l. E li di, chay sot sou tèt, li tonbe sou zepòl. Mwen ki konprann sa. Misye di yon pakèt bagay. Chay sot sou tèt li tonbe sou zepòl. Anpil bagay li vle di w la. Se pou rezon sa m vin kote w paske m konnen se granmoun nan bouk la w ye, ou ka ede nou nan tout bagay. Mwen menm Robert, e dosye lanmò sa mwen m pa t ap pale ladan l. Men kòm ou vin kote mwen, m ka jis ba w yon konsèy. Si se te mwen ki te pitit Joseph, m t ap kite Granmèt la regle afè afè l poukò l. Ou wè solèy la, li gen yon sekrè. Lalin nan, li gen yon sekrè. Van an gen yon sekrè. Tout sa ki apatyen avèk kreyasyon gen yon sekrè. E si se te mwen ou menm, m t ap kite kreyasyon an regle afè l pou kò l. Wè van, wè dife, wè dlo. Dife a dlo pa janm ènmi. Yo se de gwo fòs nan lanati. Ou wè sa? Kisa sa ye? Sa son ti foumi. On foumi. Si m met pye m sou li, l ap mouri. L ap tiye w. Men eseye fè l reviv ankò. Enben ti Janlik, pou dat m ap pase mizè ansanm avèk ou, si jounen jodi a Ti Nini ta jwenn yon moun ki pou ede l, m ap leve douvanjou pou m al chèche lavi pou m vin met andedan kay la. Kounye a, si l jwenn yon moun ki ka ede l, se pou m kite l ale. Kounye a, li menm tou, li pral konn sa k rele douvanjou avèk solèy balize, paske se mwen menm pou kont mwen k ap sibi yo. Se pou Ti Nini ale tou, pou l al pran gou lavi a. Plenn m ap plenn. M ap pale. M pa renmen repons ou bay yo non frè. Ou pa fè m byen. Anben, fè chimen w dwat. Mwen fè l dwat, si m te fè l nan raje ansanm avèk li, ou t ap pi kontan lè e nan bouch mwen ou tande m gen yon moun. Poukisa ou pa tann laj ou pou renmen? Men, ki laj m gen? M pa gen dezan ankò, m pa gen katran ankò. Sa vle di ou mache, ou ka renmen. Ti Janlik, m pran yon desizyon, ou menm tou ou sipoze kanpe abò m. Manman m dakò avè w, men m gen pozisyon m. Ay m avè w tout sa w ap fè ou voye m al nan yon ti kabrit pou tchwe, m pral. Ou voye m al nan yon kola pou moun bwè, m prale. Men, m ret nan trankil mwen mwen. Ou pa bezwen di sa, se kòmsi se ou k ranplase papa m. Li menm, li chwazi mennen l ban mwen. Se 600 baraj yo te tande. M ka poze w yon kesyon, sè? Wi. Jenòm nan, li gen moto? Poukisa tout kesyon sa yo? E pa sa ki enpòtan. Yon kesyon m poze w. Èske l gen moto? Frè, e pa sa yo ki enpòtan. Se jis depi moun nan renmen m e moun nan sansib pou mwen, tout lòt yo ap vin aprè. Ay depi l gen moto la, vini l vini la, m pran moto m mwen m al moute. Menm si m pa konn moute, m aprann moute sou li la, m kite l ap pale avè w. Men si l pa gen moto, la anba bouch ou a m ap chita. Ayayay. Ti Janli, se pou moto a w t ap aksepte mouche a? Wi manman. M ap konn moute moto. M kapab pran moun ki gen moto m pote ba ou la epi ou pa konn kòman l fè gen moto a. Ou pa konn se pa vòlè l vòlè moto a non. Mwen Nini sè m pa bezwen konnen depi l gen moto, wa degaje w avè l. M pran moto m pati, m al kondi. Ou pa jwe wòl gran frè menm pou mwen. Djego genlè poko gen bon lespri toujou. Sanble mwen k gran sè w wi. Pou valè bab sa yo ki nan figi m nan manman sa yo pa lespri yo ye. Depi w wè sa yo se lespri yo make wi. Depi w wè sa yo nan figi m la yo wè m babe konsa. Babe moustach ou pa konn tande y ap di sa man. Lè yo di moun nan babe, babe moustach. Enben jan w ap pale an tankou moun ki pa gen bon nanm. W ap di pou moun vin a moto pou pran moto pou pati wi. Anben manman m te ka di w kòm ou dakò mwen menm m dakò tou. Tann tann mesye a vini kòm m tande Ti Nini ap pote ba ou. Dimanch mesye ap vini Jean. Men kisa w panse? Pou netwaye lakou a. M pa gen pwoblèm non. Se sa pou kòmanse fè. Tout sa w di m fè m ap fè. Aranjman. Kounye a pou nou chita nou menm pou nou pale, pou nou konn kisa n ap fè, pou nou bay moun yo paske nou pa ka gade moun yo konsa pou moun yo pran nou pou dènye. E pa pou mizè m pase. Amen. M ap leve douvan jou pou m al bouske lavi vin met andedan kay la. Kounye a nan dènye lè sa pou m ta vin fè lach. Yon sèl bagay Robert, ou ka kite yon moun fè tout sa pou l fè. Yon moun ka chwazi pran bèf ou, pran kay ou, pran kochon ou, pran tè papa w mouri kite pou ou. Men pa janm asepte yon moun touche lavi w. Depi yon moun touche lavi w, se dènye rekou. Afè pou revini ankò a pa genyen. Wi, sa k ale pa retounen. Non. M konprann. E m pap di w fè atansyon non. Men si w konnen kreyasyon an gen pou l regle afè l, e w se kreyati, Ou pa konnen kisa pou fè, paske ou vrèman enpòtan. Gen de bagay ou gen pou regle nan 5, 10 an. Ou isi, Fon Kazya, Pon Leyokan. Lè sa a, tout bouk la va moute isi. Moun nan kapital ava travèse isi pou yo vin wè Wobè. E ki Wobè? Pitit frè Jozèf, k ap regle tout sa yo gen pou regle. Lè konsa, va gen desantralizasyon. Moun ki soti byen lwen ap vin nan mòn nan isi vin jwenn nou pou yo vin chèche sa Wobè prepare. Men si w kite yon moun touche vi w, jamè ou p ap janm ka panse avèk demen. Monchè Wobè, m pa t sou bon san m la non, paske m te fè yon ti repoze m la, m sot travay. Wi, m wè kò a fatige. Wa salye Tini e. Ti Lisyèn. Wa salye Ti Lisyèn pou mwen. Paske m gen kèk jou m pa pase lòt bò a. Depi lè m te pase lòt bò a apre lanmò a, m pa janm tounen ankò. Salye, wa salye Ti Lisyèn pou mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm non, Ton Isa. M panse tout sa w di yo, m ap mete yo an aplikasyon pou nou ka jere vi pa m e vi Ti Lisyèn k ap vini. Enben, pa gen pwoblèm non pitit mwen. N a pale lè. Dakò. Enben, ok. Dakò. Kounya la, si Wobè te konnen se tonton l ki fè aksyon sa. Wobè ta lanmède kò l tout vire tounen. Jan ou konnen nèg yo rele ti pay sa. Miche ka pran ti nèg la kòm degi. M pa ka pale Wobè bagay la dwat men konsèy m ba li yo m panse l a tande m. Mwen jete vye kò. Andedan kay la. Kounya nan dènye lè sa pou m ta vin fè lach. E sa m konnen menm. An manman, m pa rete non. Anben ale non pitit mwen. Kòmsi se bon zanmi l ye wi. On bon zanmi kòmsi w e bon timoun. Yo te renmen ak kòmsi li ta prete m chwal papa l la. Pap chanje. Mezanmi pitit mwen. Hey, dimanch moun yo gentan di ap rive sou mwen la. Ebyen antouka la fòm prepare m pou yo wi. Wi manmi, fò achte yon bèl rad pou mwen. Ebyen ou konnen tout jounen m anba nan bouk. M ap gade pitit mwen. Ou konnen m pa ka parèt pou m kite w parèt mal devan moun yo. M ap fè tout sa m kapab pou ou pitit mwen. Wi m ap dèyè. Ok cheri. Mezanmi heyy Kounya la men yo gentan ap vin mande m pou ti Nani. M potko prepare pou bagay sa non. Kòm se li menm ki vle li menm a jenòm nan. M ap reziye mwen. Fò m te voye l al yon jou kanmenm li pa t ka ret la. Devan pòt mwen an tout jounen. Ti pay fouye rasin mwen pou l wè longè m. Ti pay lage yon las pik nan mouda m pou l met do m atè. E jan ti pay vle l la la, m p ap lage bay non. Granmoun yo toujou di, depi w ap pot neglijans, w ap peye sa. Si m neglije ti pay, ti pay ap fè dlo kouri nan je l. E mwen menm m p ap lage timoun met do m atè. Jan ti pay konnen l gen bitasyon, mwen m gen bitasyon. Nèg Gran Salim ye, nèg Gwen m ye, si moun di w pa ka bay piyay. Se nèg Dedin mwen ye, Senpyè pa ka bay legen. Non mèt ap kou, mèt chaje. Ou konnen se simanto m ap pase. Pou moun nan konprann, Se li k pi gwo malfektè nan yon zòn, li fè sa l vle nan yon zòn, li fè sa l vle nan yon lòt. Alò mwen menm pou ti pay panse l ka janbe m. Mwen menm. Oh, pitit ou nan kòman w ye la? la, ou pa pale pou kont ou. Monchè, ou konn bagay ki fin nan. E ti pay tonton vle ban m lavi a enposib. Mwen menm, nèg sa pa tonton non mwen menm. M byen kontan, m byen kontan ou konn sa. Ti pay devan pòt mwen la mete yon boutèy. Lwa nan tèt mwen moute m, m kraze boutèy. Oh, menm ou menm li nan kò tou? Oh! Li pa fè tout sa pou l fè, li wè l pa ka jwenn mwen. Kounya li pase pa pitit mwen, ki sot nan senti m, ki sot nan baboul mwen. Se Kamsou. L ale, li fè, li jwe nan tèt Kamsou, li bay Kamsou vye manti, li fè maji, ti gason vin, ti gason vin fou nan men m. Ti gason vin di m pa papa l, se ti pay ki papa l, ti pay li gen bèf, ti pay li gen kochon, ti pay li gen kabrit. Ti pay di l gen poul, ti gason li di wi, li wè m pa gen anyen nan zòn nan. Sa twò piti pou l fè. E se si, Kamsou pa konnen, demi mezi bèf, m te gen 32 bèf. 2 ti bèf. M te genyen kabrit ni kochon. Nan maladi manman l, nan lanmò manman l, tout sa yo pase voup. Menm yon cheval m te gen, yon bèl cheval m te rele, yo te rele l Ti Mari. Yon poulich cheval. Li pase nan levenn nan. Kounya la se rekapitile m ap rekapitile m a lavi pou m wè kòman m ka achte kèk ti lòt bagay. Ebyen nèg sa si nou pa fè yon fason nou met yon fen ansanm avè l. L ap fè tout moun nan bouk la wi. Gon otè ki di konsa depi w pote neglijans se ou k ap peye l. Mwen menm m santi si m m pa vle fè krim. M pa vle manje moun. Mwen li mèt te kouche l mouri. M pa t vle mete m pa t vle mete men m nan san. Paske m konnen m pa t vin sou latè pou m te fè krim. Men jan m wè bagay yo ye a la, si m pa fout tè lage m, ti pay ka tchwe m, mwen m ap fout manje ti pay